Segonn ap pase, minit ap konte. Direksyon Henri Estenio Vincent, li deja make 2 zè nan lapremidi. Je nou limen tankou fizi lapolis ki wè bandi pou n bouske enfòmasyon. Akote yon gwo pil tè ki moute 17 wotè, nou ka konstate 2 jenn gason ki kanpe ak yon bokit mare nan yon kòd batiman ak yon pye beki bò kote l. Kisa k ap kwit bò kote mesye sa yo? Bonswa mesye, se te premye devwa nou. Nan founi je gade, nou remake nan yon twou byen fon, yon mesye ki gen yon sèl pye k ap fouye. Noclès se non pèsonaj sa ki gen yon sèl pye ki nan twou a k ap fouye a, li se moun Ench. Mwen menm m soti Ench, Noclès, Claironville. Ti Woodè. Non pa m se Montilus Milouis, mwen sot Ench. Twou sa se yon pi ke y ap fouye alamen, se sa Noclès di nou. Twou a se yon pi li ye, nou fouye l alamen, sa k fè nou fouye alamen, si te ak yon aparèy, si nou mete sou li, li p ap ka kraze wòch nou ta jwenn anba yo, men nou menm n ap fè yon fason nou retire wòch yo pou nou kapab kontinye pou nou jwenn dlo. Lè nou jwenn dlo a, n ap bezwen yon ponp avèk yon dèlko pou nou kapab rale dlo a pou nou jete l. Tout tan ponp lan poko kanpe sou li, konnen l poko bon. N ap kontinye fouye l toujou. Selon sa Noclès di nou, ta sanble l deja fè dan zòrèy nan egzèse metye sa. Fè lontan, lontan, lontan m ladann. M ladan depi 90, 91, an montan Aristide. Konnen? Depi dat sa yo m ladan. M ladann depi 2017. Mwen m vin ladann non plis. Sa k fè m ladann se li menm ki gran bòs mwen, se sa k fè mwen menm m plis ladann nan. E li menm lè m di gran bòs mwen, li menm ki moutre m fouye pwi a. Mili fè nou konnen, kontrèman ak sa anpil moun ka panse, se pa pete dlo a pete sou yo lè yo jwenn dlo a, men se monte l monte tankou yon sous k ap ranpli. E nòmalman, lè w jwenn dlo a nan pwi an, li pa pete sou ou. Se yon sous li ye. Lè m di sous la, ou jwenn dlo a, l ap souse. Gen moun ki panse e pete l pete, se pa pete dlo a pete sou ou. Nòmal, lè w jwenn dlo a, ou met ponp, ou rale l pou w kontinye travay, pou l fè ponp kanpe. Di, lè n di ponp kanpe a, se pa ponp lan rete l kanpe senp. Non. Tankou l ka fè jounen ap mache, n ap fouye, l ap rale dlo jete, Depi l fè jounen ap rale dlo jete, n ap fouye, sa rele ponp kanpe. Ta sanble yo gen plizyè jou depi y ap bouske dlo a, men ki jiskaprezan malgre pwi a rive nan yon bon pwofondè, yo poko janm ka kwaze avèk dlo a toujou. Jiska no jou, nou poko janm jwenn dlo ladan l. Non. Pou remake l, nou te ka remake l, nou te ka mete l nan yon nivo 60 ou 70 pye. Lè yo pral jwenn dlo a, yo gen siy ki konn montre yo sa. Yo konn jwenn yon gwo vapè ki byen cho, opwen ke se klimatizè yo konn enstale pou yo kapab respire andan twou a. Jiska prezan sa a, nou rive nan yon espas tankou kote k fè cho, ou met klimatizè. Lè m pale w de klimatizè, yon èkondisyonè. Ou mete l, ou mete yon tiyo 2 pous, ou pase, ou met klimatizè a anlè, aprè sa w desann tiyo a anba. L ap ba w van, tankou lè l fè pi cho, konn se chalè dlo a. Depi li fè pi cho ou jwenn chalè dlo a kounya, si nan sab ou sinon nan wòch ou jwenn li se bon dlo ou jwenn. Li ba w yon, li ba w yon chalè. E te li ba w chalè a, kounya ou santi li vle ba w yon ti bouke. Kounya ou konnen ou gen espwa dlo. Non, ou poko nan dlo, fò li ba w yon ti chalè kanmenm. Pase dlo a kote li kachte a, lè li vide kachte fò li ba w yon ti chalè kanmenm. Menm ke li pa twò fò, fò li yon ti. Bon, gen dwa nan tè li ka ba w ti chalè a. Paske ou konn jwenn yo nan tè, ou konn jwenn yo nan sab. Si w konn wè senj k ap branche nan branch bwa, se konsa mesye yo di yo kenbe kòd la pou yo monte desann nan pwi a. Ala traka pou lavi malere papa. Nou desann nan twou a, nou byen mare kòd nou avèk yon bon kòd batiman. Si twou a glise, ou gen dwa fè yon ti mach, ou met pye w, w ap desann. Men pou monte a, se konsa l ye. W ap desann, ou kenbe kòd la byen fèm. W ap monte, ou kenbe kòd la byen fèm, ou monte. W ap desann, ou kenbe kòd la byen fèm tou, ou desann. Bon kounye a nou rive nan manman koze a. Mesye Noclès, yon pèsonaj 61 lane k ap monte desann nan yon pi ak yon sèl pye, k ap esplike kòman l te fè pèdi pye l. M gen 61 ane. Non, e pa aksidan m te fè non. Se yon pi m t ap fouye etan Kafou Chada. Lè m rive pi a, n ap fouye pi a, l ap kraze pa anba. E nou pa ta menm ka, nou deja jwenn dlo a deja. Kounye a n ap desann yon dren ladan l, n ap met 3 grenn dren ladan l. Nou mete youn prèske rive anba nèt, men twou a te yon ti jan jennen. Nou mete dezyèm lan. E kòlvèt, sa k fèt tou won. Kote pou dlo pase, li tou won. Kounye a lè nou met dezyèm lan, li pa fin rive, li pa vin desann sou lòt la. Li rive nan wout, li koule. Nou di bon, twazyèm dren an, n ap al desann li. Petèt li gen frap, depi li tonbe sou lòt la, lòt yo ap jwenn ansanm. Lè nou desann twazyèm dren an, li kole toujou. Bon, m di bon, sa m ap fè, m ap desann nan twou a pou m wè m pral travay pa sou, pa anlè, pou m wè èske dren an ta desann. M mare kòd la. Kòd la pa byen, kòd la byen mare, men li plwaye anlè. Epi li kole nan lòt dren an. Li vin fè yon fòs, lè m ap desann nan, epi li desann avè m. Kounye a, li te desann avè m, epi li klanpse pye a. Klap! Li kraze l. Bon, lè m anba dren an, te gen de twa ti medam la, mèt kay la pa t la, yo tonbe rele anmwe, yo konnen m mouri nan pi a. M di medam m pa mouri. Se pye dren an tonbe sou pye m, li kraze. Wi, pye a te gen dlo ladan l. Men, aske lòt dren an chita sou lòt travay nou fè, sab ki tonbe, li vin bouche dlo a koulye a. Ou konprann? Li vin bouche dlo a. Kounye a, pye a pandye. Depi pandye konsa, lòt pye sa, li andedan. Li andan dren an, pye sa pandye anlè konsa. Etan l pandye anlè konsa, m di ti medam yo, èske gen siyo la? Li di m wi. M di, mare, mare yon siyo desann yon ti dlo mwen m ka bwè. Etan m anba dren an. Yo desann ti dlo a pou mwen m bwè. M di èske gen mato chapant la? Li di m wi yo gen mato chapant. M fè yo ban m yon mato chapant, m kanpe konsa, m kraze tout rebò dren an nèt. Sèl fil fè ki kenbe pye a senpman, men afè beton pa gen bagay sou pye m ankò. Bon, lè pou m monte, m pa ka, pye a vin, li vin lou, m santi m pa ka leve l ankò. Kounye a m di, bon, sa n ap fè? M dèyè yon garaj, ale yon chèn blòk, pou nou ka rale dren an sou pye m, m wè si m ka retire pye a. Gade yon chèn blòk, yon lòt moun desann. Yo pèse dren an, epi yo mete chèn nan, epi yo rale l. Yo rale dren an, epi lòt moun nan menm, li pran pye m kounye a, li mete m andedan dren an. Kounye a, lè li di l ap mare m, pou yo ka rale m monte nan pi a, m di non, yo pa bezwen mare m. M di w men ou mèt monte, ou mèt kite m anba. M di m ap monte. Lè misye fin monte, m mande èske kòd la mare? Yo di m wi kòd la mare. Epi m kenbe kòd la, m monte a yon pye. Mèt travay la t ap travay etan ponpye. Kounye a, lè yo rele mèt travay la, kounye a, y ap vin avèk machin ponpye a pou yo vin rale m nan twou a. Mèt kay la pa t la. Travay n ap fè dèyè do l, n ap travay. Li la travay. Kounye a, etan kouzen m an ban m, nou frete yon kamyonèt. Lè m rive Kafou Chada devan ponp gaz la, m di, a! M di Elio, m poko manje depi maten non. M di fò n achte yon manje manje. Li di, èske w ap ka manje? M di wi, m ap manje. Lè m rive Klèsin, m jwenn avèk machin ponpye a. Men y ap al chache m nan twou a pou yo retire m. Mwen, m te deja sòti deja, m al lopital la. Bon, mèt kay la, li peye yon ti kòb, m ka opere, men li pa t e pou yon kòb dedomajman li te ban mwen an 2003. Sa pase pou 16 out 2003. Yo toujou di se lè fiyèl mouri pou w konn si l te gen bon parenn. Ta sanble mesye Noclès pa t gen bon parenn, paske jiskaprezan, pèsonn pa panse ak li. Noclès kontinye ap egzèse menm metye a, malgre l gen yon sèl pye. Non, pa gen. Pa gen okenn bagay. M lage m ave pou kò mwen. M nan Pòtoprens m te ye, m te deja gen 5 timoun. Ebyen m di bon, jan m wè ba yo vini a, m di m pral andeyò. Ench. Lè m rive andeyò, m di bon, m pral fè eksè m wè si m ka sekle. Lè m fè yo ban m yon wou, mesye a se yon ti chèz, m wè m pa alèz toujou. M wè eksperyans lan poko bon mwen. Kounye a m kanpe, m pran 2 grenn bekin yo, men chak m bò esè la, m ap fè ti sekle. Ti se m ap voye wou a, epi m wè li di m donk, lage yon grenn atè non. Epi m mete yon grenn atè, epi m pran bekin nan, m mete bout pye sa sou manch bekin nan, epi bon, m lage nan sekle. Sou beki a. Depi m gen beki a la, n ap sekle tout jounen nèt. Avèk yon sèl pye a, mesye Noclès ap esplike kòman l fè kontinye monte desann nan pi a. Bon, m kite bekin nan deyò. Ou konprann? M kite bekin nan deyò, mwen menm, m ka kòmanse travay la. pou m kòmanse fouye, m koupi, m ap fouye. Kon mwen nan fondè, m ka kanpe, m travay. M kenbe kòd mwen byen fèm, m desann nan twou a. M kenbe kòd mwen byen fèm tou, mwen monte. Wi, m kore jenou sa nan tè a avèk pye sa. Epi mwen menm m pye do m, epi m ap rale, m ap monte. Pwovèb la di, chen souke ke l bay moun li konnen. Akoz ke mesye Noclès ta gen yon sèl pye, ta sanble se pa nenpòt kliyan ki konfye l yon travay pou l fè, paske yo panse avèk yon sèl pye, li p ap kapab rive remèt yo travay la. Ebyen, pou l kapab jwenn yon travay, li oblije tann yon moun ki konnen l pou ba l fè yon djòb. Men kòman l ye. Pa egzanp, moun nan gade w, Aske se yon endikape w ye, si li pa byen rekonèt ou, li pa ba w li. Men se lè li vin gade, lè li ba w pi gwo bòs li, bòs la rele w w ap travay, lè sa li panse li wè w ka travay. Kounye a la, se moun ki rekonèt ou konn travay, li ka rele w li ka ba w yon grenn travay. Ou konprann? Men, aske moun nan pa rekonèt ou, li pa fè w konfyans, ki vle di konnen li ka ba w kòb la, ou pa ka fè l. Bourik fè pitit pou do l repoze. Ta sanble bagay sa pa rive bò kay mesye Noclès, paske li genyen 4 pitit, 2 pitit fi, 2 pitit gason, ki malerezman pa swiv anyen de doulè papa yo ap pase pou l kapab ba yo lavi. Wi, m gen gran pitit wi. M gen gran pitit. Mwen te fè 6 timoun. M pèdi 2, m gen 4 la. M gen 2 fi, 2 gason. E dènye a, m te fè l an 2009. Yo pi gran, m fè yonn an 80, m fè premye an 95. Sa m te fè an 97 la, li mouri. Sa m fè, yonn te fèt an 2000, li la, li fèt 26 avril, li la. Apre sa, m gen yon ti gason ki te vin fèt dèyè do l, li mouri. E gen 2 fi, yonn rive an nevyèm, yonn rive an setyèm. Yo pa wè lòt bagay pou yo wè, mennaj yo, y al fè pitit yo. M di m p ap peye pou lekòl pou m fè pitit ankò. Non, paske jan m pa ka, m pa ka pran tout pèn sa mete sou tèt mwen. Gen youn ladan yo, li pran katriyèm ane, li pa ka, li pa ka aprann anyen, misye kanpe la. Aprè sa k ap fè sa ki fèt an 2009 la, l ap fè senkyèm ane. Non a manman yo. Ayiti, peyi espesyal. Se sèl peyi nan lemond ou kapab jwenn yon andikape ap viv avèk yon andikap malgre l pa t fèt konsa, se nan travay li te resevwa andikap la, ann apre sa pou wè l kontinye ap viv nan malsite. Nan Ench lan, m ap di yon ti kote rele Palgata nan Ench lan. M fè yon ti kay, m pa, li pa kay blòk, yon ti kay klise li ye, ti kay tè, ti kay tè. Kòm nou tout konnen, Leta ayisyèn se Leta Tonton Nwèl. Mesye Noclès di si Leta ta pase bò kote l pou yo ta lonje lamen ba li, sa ta ka anpeche l kontinye desann nan twou a paske laj li kòmanse avanse mete sou andikap ke l ap sibi a. Men, kòm se Tonton Nwèl, chak 24 desanm, petèt l a pase, si l pa pase, l ap kontinye ret tann, il n'est que d'attendre. Pou mwen menm, si Leta ta vle ankadre m, m pa ta fè l ankò, li te gen dwa ban m, an ti chache yon kote, li ban m yon ti travay, oswa li te ka ban m yon ti mwayen lemwa. M ap chita, m pa pral nan fè, m pa pral nan fouye twou ankò paske mwen gen 61 ane, m fèt nan 1961, ou konprann? Wè m gen yon bon ti laj nan tèt mwen. Men, e paske pa gen mwayen, se li m konn fè, m oblije m kenbe l la toujou. Augustin Fernodit H, komin Laskawobas.